Ki pa egziste plis de 10 a 11 mwa, ki pa janm met pye nan ministè la. E mwen menm antanke vis delege, m pran responsablite m pou m di jodi an fòk nèg sa yo bay peyi a yon chans. Anpil moun pral di aksyon an se yon aksyon militan. Se pa vre, ok. Men jodi a m se jèn gason, m vle pou peyi m travèse de yon etap a yon lòt etap. M pa min de djòb. Demen maten m ka revoke, men m ap ankò la pou m sèvi peyi m toujou. Men jodi a si gen de nèg ki pa kapab, ke nèg yo bay vag pou gen de jèn ki kapab pran peyi a an men. Paske gen de nèg ki fè etid klasik yo, ki fè etid inivèsite yo, ki ta byen renmen ede peyi yo. Men jodi a ki pa jwenn chans sa. E on minis ki pa egziste avèk on direktè jeneral ministè de lenteryè ki vle di yon pakèt bagay. Se kòman teritwa. Direktè a janm prezan isi a? Jamè. E pa biwo l la sa? E pa biwo l la sa? Men biwo l la, ou ka wè l jodi ki jou. Biwo a fèmen e pandan tout semèn nan mèt vini. E menm pou moun yo fè bezwen yo la, se lakay yo pou yo soti ak papye yo. Menm pou yo achte yon ram papye se nan kòb yo pou sa soti. E minis lan, minis lan? Youn pa janm vin la, Lux Quitel. E m ap voye yon mesaj ba yo, m ap di yo, pa fè m menas. Pa fè moun rele m, pa rele m sou apèl prive pou n di m ke n ap dis, n ap dat. Jodi an, gon pakèt moun ki ale. Men m panse nou menm nou gen pou n ale tou. M pa gen pou m pè anyen pou m pè pale jan n ap fonksyone. Èske gen ministè a gen lòt biwo? Paske nou konnen ministè sa. Tout biwo nèg yo ye nan otèl. Ni minis ni direktè jeneral e nan otèl nèg yo ye. Pou n pa rete la sèlman pou n pa panse se yon pwoblèm gade je a. Ann moute nan biwo minis la. Si yo te siyen yon lèt la, ki kote yo al siyen lèt la? E nan otèl yo pou yo al siyen lèt la? Otèl. Tout nèg yo ye se anndan otèl yo ye. Pa gen anyen eksteryè k ap gade nou. Mesye nou konn enteryè. Nou konn enteryè, nou konn sa k ap fèt anndan enteryè. E jodi a la n ap gade la, se yon lòt bagay k ap fèt anndan enteryè. Se premye fwa nan vi m m ap viv yon reyalite. Antanke vis delege, ou pran laprès, ou vizite ministè de lenteryè, ki konsekans ou panse sa kapab genyen? Bon, premye konsekans lan, se ta petèt di bon, vis delege sa pale twòp koze, ann detwi l. Vis delege sa pale twòp koze, ann wè kòman n ka met yon bagay sou do l pou n arete l. M panse lavi gen tout. Depi w pran liy politik, bon dabò depi w ap viv Ayiti, m pa kwè w gen anyen w bezwen pèdi ankò pou jan peyi sa ye. Depi kilè ministè a twouve l nan sa l ye la? Depi kilè? Depi lè Lix Quitel vin la, se premye fwa. Premye fwa. On sèl. Nèg yo ale yo mete biwo yo anndan otèl.